Bonswa, bonswa, bonjou, bonswa, kòman nou ye? E nou konn sa l ye deja, se Gital ki la a. E nou vini la pou nou fè yon ti pale avèk konpatriyòt nou. Alò, kòm nou tout nou konnen, gwo fleyo k ap frape Boston, gen anpil konpatriyòt nou k ap kite Ayiti e k ap vin la, k ap vin chèche yon lavi miyò. Alò, nou ap mache nan tout otèl yo kote nou wè ki kote yo ye pou nou gade, pou nou wè ansanm e kisa n ka fè, ki sipò n ka pote ba yo, e kòman yo ye, kòman yo resevwa yo, ki èd ke yo gen bezwen, epi pou n al pote l bay kominote a, pou kominote a li menm kapab ede moun sa yo. Alò, nou gen avèk nou yon konpatriyòt, se youn nan moun ki vini la a, ki nan otèl lan la nan Stoughton, e ke n ap salye. Zanmi m, kòman n ye? Gras a Dye, mwen trè byen, sèvitè, nou anfòm. Non pa mwen se Franchley Edouard, e yon jèn mesye marye, oubyen m ka di yon granmoun mesye marye. E mwen la ansanm avèk tout fanmi m, pou m byen di w. E nan moman m te rive la, m te twouve se nesesè pou m remèt tèt mwen avèk kominote a, ki gen kèk bagay ki pa mache trè byen. E mwen renmen lòd, m renmen kote k gen lòd. Kote k pa gen lòd, m pa santi m alèz. Se rezon sa k fè m te ofri tèt mwen. E jis si nou gen yon bagay pou nou jwenn, pou nou patisipe ansanm. Paske gen moun ki renmen, m kapab di k renmen tout pou yo. M pa fin twò renmen sa. Mwen pito bliye tèt mwen. Gen defwa madanm mwen konn ban m move jan, paske m pa ba l tan m, se pa nesesè. M wè popilasyon an avan. Sitou pou moun ki gwo vant yo, moun ki gen timoun piti. Trè byen. Men, anvan nou rive nan sa yo, ann fè w retrase pakou a. Nan ki peyi ou te ye? Èske w te Ayiti oubyen w te nan lòt peyi ou travèse ou vin Ayiti? Sèvitè, mwen sòti Ayiti lontan. M sòti Ayiti depi an 98, pou m di w byen. Ok. Nan ki kote w te ye? Mwen t ap viv Sendomeng. Sendomeng, ok. Ya. E Sendomeng, mwen fè move eksperyans Sendomeng kanmenm. Se la mwen jwenn yon madanm, Bondye ban mwen. Madanm ou se ayisyèn oubyen dominikèn? Dominikèn. Trè byen, trè byen. Dominikèn, e m gen 2 gwo pitit ki fèt Sendomeng. Premye pitit mwen gen 22 zan, e dezyèm pitit mwen 19 an. 19 an, ou gen gwo timoun. Èske yo avè w la isi la? Mwen gen 2 k avè m la. Pi gran an rete Brezil, li gen pou l tounen Sendomeng, pou l ale nan inivèsite. E m gen yon dènye ti pitit ki gen 6 an, ki fèt Brezil. Ki se brezilyèn. E pandan m te Sendomeng, m santi bagay yo pa t oke pou mwen, epi m te chwazi antre Brezil. Lè m rive Brezil, bon, menm lè anpil move travay, Bondye ban m lavi. E mwen leve timoun yo ansanm avèk fanmi an. De Brezil, m santi bagay yo pa oke. E sitou gen kèk tretman, fwaye nwa yo, ou konnen. Gen bagay yo pa asepte w. Epi m santi bagay yo pa prale byen pou mwen, epi m te chwazi pran wout la. Pakou la se wout lan. Pran wout la, mache anpil. Men kòman sa ye? Kòman pakou a ye? Kòman ou leve ou pran desizyon ak madanm ou ak pitit ou pou kite Se yon long istwa. Pou kite Brezil, pou vini Etazini? Se yon long istwa. Kisa ki te motive w pran yon desizyon parèy? M konnen se yon desizyon ki vrèman di, men ou pran l kanmenm. Kisa ki te motive w pran desizyon sa a? M pral vin klè avè w. Motivasyon mwen sèvitè, e mwen leve m jwenn, m pa jwenn chans m al nan inivèsite, e m ede timoun mwen yo, m ede timoun mwen yo al lekòl, yo tèmine, epi m wè m pa gen okenn mwayen nan men m tan nan Brezil pou m avanse yo nan yon inivèsite. Ya, epi mwen wè se nesesè pou m ede timoun mwen yo pèsonèl. Sitou pou jèn gason mwen, jèn fi an. Epi m pale a madanm mwen, anpil diskisyon, m di cheri l ap bon pou nou, kite m ale, oubyen ann al ansanm. Li di non, l p ap fè wout la avè m, gen moun ki mouri. M di bon. E lavi an di se reziyasyon k fè lòm. Mwen deside vle ede fanmi m, m ap pran wout la. Epi vrèman, m deside, e lè madanm mwen wè m achte biyè, paske l pa t vle m fè l, m di, kote m prale a l ap bon pou fanmi an. Epi m achte biyè vrèman pou m antre. Epi m kwè m fè nenpòt. Ou achte biyè, ou pa, jan moun yo fè pakou a de Brezil, mache, ou pa mache ou menm, ou pran avyon, ou fè l, ou pran avyon. Non, sèvitè, m achte biyè a se pou menm Brezil la. Soti Santa Catarina pou m rive nan lòt estado kote pou m pran machin pou m janbe fwontyè an fwontyè. M fè anpil pakou mache a pye, mache anpil. Bon, gen kote, gen bis mwen moute, gen moun ki endispoze, moun ki pote timoun. Sa k fè sa? Bis la pa konfòtab oubyen? Non, konfòtab. Sof ke gen kote w pase, sanble tanperati lan pa ok. Ok, ok. Gen moun ki dekonpoze, se dlo nan, pase dlo nan vizaj. So, men kounye a la, ki kote egzakteman nou kòmanse mache pou nou antre, e Meksik nou pase, right? Wi, nou rive Meksik. Ki kote nou kòmanse mache pou nou rive Meksik? Nou kòmanse mache depi Kolonbi, devan dlo an. Nou fin. So, de Kolonbi a Meksik, konbyen peyi ou ka kontwole? 6 peyi. 6 peyi. 6 peyi avan n rive Meksik. Ok. Meksik fè 7, m kwè pou n antre a fè 8 peyi. So, konbyen, kounye a, konbyen jou nou fè nan wout? Sot Kolonbi pou nou rive Meksik. Ok, bèl kesyon. E mwen menm, nan moman m te fè l lan, mwen te fè 6 jou, paske m te gen kèk moun mwen te vle ede sou wout lan. Gen moun ki sèlman se fi avèk pitit yo, gen moun ki malad, mwen pa gen yon kè pou m wè m prale, pou m kite yo dèyè. Epi m di, m ap ede yo. E avan m te sòti lakay mwen, manman m te di m, lè w janbe yon dlo, pa tounen al dèyè moun. Men m te bliye tèt mwen, m di se menm jan si pitit mwen, madanm mwen sou wout lan, li ka jwenn yon moun ki ede l. Trè byen, trè byen. Epi vrèman, m fin janbe dlo a, met valiz mwen, m tounen, m pran, m pa janm di manman m sa. Se la m repete sa la. Ok, ok, sa vle di manman w al wè sa wi menn. Alò m panse ke li bon pou ede, se vre, se vre, se te yon, se yon konsèy de prekosyon ke l te ba ou, men sa pa anpeche ke ou te nan moman an, ou wè kè w epi ou ede. Men kounye a la, lè w soti Kolonbi, ou rive Meksik, lè w rive Meksik, sa k rive? Bon, lè m rive Meksik, Bondye avèk mwen. Tout m rive Meksik, m toujou kontinye ap fè byen. Se sa k fè m la toujou. E sa k fè, lè pitit mwen ak madanm mwen pran wout la, Bondye pwoteje yo sou wout la epi yo jwenn moun ede yo tou. Paske Labib di, sa w fè sou tè, ou resevwa l sou tè. Egzakteman, yeah. E lè m rive nan Meksik, mwen kontinye ede, m te vin rankontre avèk yon pèsòn, yon dam, m kapab di ki nan menm laj pase m, oubyen ki gen swa dezan ou twazan plis mwen, ki te vrèman malad, ki te gen pwoblèm nan tèt. E mwen te rive, m pa t vle lage l pou kont li, l pa t gen okenn moun. Malgre ou pa gen okenn koneksyon avèk li, ou vle ede l. Egzakteman, m vle ede l. Se bon bagay, m ba w lamen. Non, egzakteman. Epi, mwen mande yon opòtinite kay yon mè pou li, m di bon, m vin oblije pran l kòm madanm mwen, jis pou m pa lage l. M di se madanm mwen, li malad. Men èske madanm ou pa t fè jalouzi? Paske madanm ou pa ayisyèn. Li pa konnen. Oh, li pa konnen kote li ye, lè sa sa m kite l Brezil ak timoun yo. Oh, li potko vini, ou vini avan madanm ou? M vini avan l. Ok, trè byen. Egzakteman. Men madanm ou kounye a, li fè menm pakou a tou? Li fè menm pakou an, paske lè m di l tann mwen, lè m gen papye m ap antre yo, li di m non. Li vin pa, li vin gen yon mank konfyans, li panse ke m pral pran yon lòt fi, tou sa, fò m pale l. Li vini. Ok, kounye a, ann fè yon ti retounen ankò nan pakou a. Yo fè nou konnen gen moun ki sou wout la, gen moun ki mouri, e yo, gen moun yo fè kadejak sou yo, yo bay kòb pou yo pase, malgre yo bay kòb yo toujou fouye. Ba nou, rakont, ba nou verite a. Ah bon, ou poze m kesyon an, m ap oblije livre tout bagay. Sèvitè, se yon wout ki vrèman danje. E se gason m ye k fè dlo pa sot nan zye m. M nan wout la avèk menm gwoup moun mwen ye a, yo te pran yon dam pou yo t al vyole l. E bon, lè m di bon, pa fè sa, timoun ap kriye, m resevwa yon souflèt poutèt sa m di an. Yon timoun, youn nan mesye ki ta pral vyole dam nan, li ban m yon souflèt, bouche zye m. Se pa moun, yon timoun men kòm li gen yon gwo zam nan men l, m reziye m. Prezans mwen, yo pran moun, yo mare pye l, lage l nan dlo. Kanmenm. Wi, tou vivan, wi, yo pa releve l ankò. De men l, de pye l mare, yo lage l nan dlo. Men poukisa yo fè sa? Paske moun nan pa vle vyole l? Men rezon an. Lè w wè yo kenbe w, se yo plizyè. M te jwenn, nou jwenn yon premye gwoup, aprè m vin jwenn yon dezyèm gwoup. Premye gwoup la, yo te kapab 12 nèg, konsa. Yo di tout sa nou genyen oubyen fouye tèt nou. Nou cool epi nou di sa nou genyen an, nou bay tout moun di men sa yo genyen. Ok, yo kite nou ale, lè nou rive pli devan, e nan yon galèt dlo, nou vin jwenn plis ke 20 nèg chak ak gwo manch long zam. Epi yo fè tout moun. La nan ki zòn, nan ki peyi, nan ki fwontyè n ap pale la? La, se lè nou rive Panama, nou pral jwenn premye fwontyè Panama. Trè byen, trè byen. Se la. Ok. Epi, yo, se la m resevwa souflèt lan, epi mwen cool, paske m wè sa y ap fè prezans mwen. Non sèlman yo la. Èske yo vyole moun devan w? Wi. Yo fè sa. Se la, lè madanm mwen pran desizyon pou l pran wout lan, m fache avè l, m di non cheri, m pa ka pran wout la avèk de pitit fi m, m pa la. M te di w ann fè l ansanm, ou di non, li di non, m p ap ka kite w pou kò w bagay. E manman m pale avè m, sè m pale avè m. Li di m, madanm mwen ap vin jwenn mwen, fò m kite l vini. Mwen reziye m. Men, sèvitè, depi lè madanm mwen kite Brezil, m mèt di dòmi pa enterese m, manje pa, pa. Paske ou sot pase nan wout lan, ou wè sa k ap fèt, e ou pa la pou ta sipòte yo, menm si w te la, ou te gen dwa pa ta fè gran choz, paske m te kapab mouri tou. Men sa te ka gen yon lòt fason. Ok. Men kounye a la, madanm ou soti lòt bò a, ou pase tout mizè sa yo, li vin jwenn ou Meksik. Li vin jwenn mwen, non, li vin jwenn mwen isi. Oh, vin jwenn ou isi? Ya. Ok, ann pale. Di m, lè w rive Meksik, lè w rive Meksik kounye a, ou rive sou fwontyè a, kisa k fèt? Kòman w rive la? Kòman w rive Ozetazini? Egzakteman. Lè m rive Meksik, m pase swa 3 a 4 mwa, si m pa twonpe m. E mwen te nan Tapachula. M pa t gen mwayen, Bondye te mete yon moun sou wout mwen pandan isi. E alò m gen yon dam ki vrèman te pwòch avèk nou pandan Sendomeng ki rele Sè Mari. M kwè li ka rive yon lè l ap tande m. Li isi, l ap viv yon lòt state. Epi lè m sou wout la, pandan m Meksik, bagay yo vrèman devan dèyè pou mwen, m pa ka achte yon dlo. Epi m kontakte l, m di Sè Mari, m vrèman pa nan ok la, kisa w ka fè pou mwen? Li di bon, mwen malad, se sou kont leta, jan l di m nan, li pa ka fè anyen, men l ap mete m kontakte avèk yon moun. Li te mete m kontakte avèk yon bon pwochen, yon dam, m pa raple m non li, m pa raple m non an, paske m gen lontan m pa gen kontak li. E dam nan te ede m anpil. Li ede mwen pou m te jwenn ti manje pou m manje pandan m Meksik. Lè pou m kite Meksik tou, se li menm ki te ede m jwenn mwayen peye transpò an pou m te rive nan yon fwontyè ki te Reynosa. Men avan m rive Reynosa, li te peye transpò pou mwen pou m t ale. Meksik? Non, non, e toujou nan menm Meksik la, wi, men yon lòt kote, men se sou fwontyè. Sa vle di kote w te ye an, ou te oblije pran transpò pou al sou fwontyè a? Pou m ale sou fwontyè a. Ok. So lè w rive sou fwontyè a, kòman pwosesis lan ye pou te antre la? Kòman w fè vin Ozetazini? Paske objektif lan se te rive w isi. Wi. Kounye a w rive. Ba nou kòman lè w fin rive sou fwontyè a, tout pakou w fin fè yo, epi kòman w rive la a. Kòman m rive la a, se menm jan m di w m te rankontre dam nan, kò l pa t bon an. E m te mande nan yon gwo bagay mè yo te gen Reynosa. Epi m mande èd, epi yo asepte dam nan, men l pa t ka kanpe. E pafwa lè pou l ale nan sèvis douch, kòman yo di sa, m oblije kenbe men l pou l antre. M pa oblije ka antre avè l paske m pa mari l, m pa anyen pou li, men kanmenm m te ba l yon sipò. E pou lè yo ba l yon ti manje bò men an, fò m oblije ede l met nan bouch li kanmenm pou te kenbe kò l. Men se plis lè l grav la, se lè maladi a pi grav sou li. Bon, se la mè yo te kòmanse ap ede nou, ede nou, epi m te toujou ap met entèlijans mwen deyò. Mwen sòti pou m chèche konnen kòman m ka sòti avèk dam nan pou m al mande yon sòt de èd pou nou antre. E vrèman, mwen te jwenn, yo ban mwen, yo oryante mwen. Mwen te pase pa fwontyè e Reynosa. Yo te ban nou yon dokiman, mwen menm avè l. Sou fwontyè a? Ya, sou fwontyè a. E m te vin antre tankou se madanm mwen. So, konbyen tan ou fè Meksik? Lè w fin rive sou fwontyè, konbyen tan w fè pou kòmanse pou jwenn papye pou antre la? Mwen fè prèske 2 mwa. Prèske 2 mwa, ok. Wi, prèske 2 mwa. Se apre lè m vin antre, m ap esplike maladi dam nan avèk yon sikològ. Sikològ la ban m yon kontak yon òganizasyon. Epi se òganizasyon an ki fè demach yo. Epi se konsa m rete, epi li rele m, li di m bon, ale bò yon pastè. E depi m rive bò pastè a, m prezante yon dokiman, y ap kite m antre epi y ap mete mwen e anndan imigrasyon nan. Ok. So kounye a la ou antre nan fwontyè a, ou franchi fwontyè a. Wi, sa vle di ou otomatikman sou sòl Etazini. Etazini. E kounye a la, kòman ou pran destinasyon se Boston ou vin ateri? Ok. E lè m antre sou sòl Etazini an, mwen pa t gen yon moun pou ki te resevwa m. Ok. Se akoz menm dam sa a ki te fè yon kontak. Tout lè, tout pwosesis sa ou pou kont ou, madanm ou poko vini toujou? Li poko vini, egzakteman. Trè byen. E menm dam sa a, nou fè pakou yo ansanm nan, ki malad, kò l pa bon an, epi l te gen yon zanmi l Florida. E zanmi an, m kapab di, se yon fanmi lwen l, pou m pa di yon zanmi. Li di, men pa gen pwoblèm, men manman dam nan isi, e manman dam nan k pale avèk kouzin dam nan, e manman plis rekonèt dam nan, epi li di, pa gen pwoblèm, ou mèt vini. Epi menm li menm li di m akonpanye yon moun wi k t ap rann mwen sèvis pandan Meksik. Epi dam nan di ou mèt vini nou de a, li resevwa nou. E de Florida, kòm se pa kay fanmi, m fè kontak ak yon matant mwen, Indiana. Mwen antre Indiana, m fè yon tan. E anpil move tretman. Indiana. Indiana. Ok. Se moun sa te lakay li, li pa trete w byen? Se yon Ayisyen? Non, jamè, yon Ayisyèn. Yon Ayisyen, ok. Men poukisa li te dakò pou l resevwa w epi kounye a li pa trete w byen? Bon, e pafwa se konsa. Èske dè le kòmansman li pa t trete w byen? Paske dèfwa, tretman yo konn vini aprè konpòteman pa w, movèz tretman yo. Èske ou menm ou te konpòte w byen anndan? Èske ou te, ou konprann, èske li te ba w prensip yo, ou respekte yo? Èske ou konprann sa m di w la? Kisa k pase? Paske si l aksepte w vini, sè ke l te gen yon volonte pou l ede w. Men si l vin chanje konpòteman, gen yon pwoblèm ki pase, èske se pa t ou menm ki lakòz? Bon, kesyon an bèl wi, e m ka reponn li nan menm fason w poze m li an. Mwen se yon moun m bay tèt mwen respè sa, m sonje kòmansman avan entèvyou a m te di w sa. Si m rive yon kote, e tout sa yo di m pou m pa fè, m dwe fè plis maksimòm pou m pa rive pre l ke pou m rive pre l. Lè m te rive kay dam nan, li te di, bon, men kòman w fè manje, men gen manje la. Men, avèk menm dam nan m ap esplike w ki te malad la, mwen di l, nou pa gen kòb nan men nou, nou p ap antre men nou o pwofon bagay dam nan lè l al travay pou l jwenn tout afè l nan règ. E vrèman lè l vini, li di, apa nou pa fè manje bagay, nou di, bon, ou konnen, e pa nou k mete. Li di, non, m ba nou manje. M di, non, m pa renmen fè l konsa. Sa vle di, m pa konn si se pou fason nou respekte afè li, ki fè l te oblije ba nou yon move rega. E finalman, li te fè yon bò, m fè yon bò, l al jwenn fanmi l, epi m te vin Indiana. Se Indiana m te gen yon matant mwen. Lè m vin jwenn matant mwen an, bon, li vrèman byen akeyi m. Apre, lè m kòmanse, m pa konn si se pou kèk ti bagay li fè pou mwen, li vin pa wè kòman l ap tire benefis tande mwen menm. Move rega yo kòmanse. Move rega? Ya. Men kounye a la, ou kite Indiana, ou vin Boston. Kisa k te enspire w vin Boston? Avan m vin Boston, lè m kite Indiana, m te antre Philadelphia. Philadelphia. Paske m pa t konnen Boston nou te ka jwenn yon èd. E so kounye a la, tout chèche w ap chèche la, se èd w ap chèche? E èd m ap chèche. Ok. Paske lè m Indiana, se Indiana m vin resevwa fanmi m. Ok, se Indiana madanm ou vin jwenn? Madanm mwen vin jwenn mwen. Ok. Kounye a, lè m vin avèk fanmi m, nou vin nou kat kounye a. E menm akèy lè m te pou kont mwen an, m pa p jwenn li kounye a, m vin plis, fanmi an vin plis. Ebyen, se menm kote an, nou fè kontak, madanm mwen fè kontak ak yon kouzen l pou Philadelphia. E lè n rive Philadelphia, yo mete nou yon bis tent ki pa t, bon, ki pa t konfòtab menm, sitou m avèk yon timoun 6 an. Nan bis tent? Yo nan bis tent anba. Ok, ok. E pafwa, m kapab di ou sa, sèvitè, m fè jounen an, m fè nwit lan jan w ap gade m lan, e yon sèl kabann, kabann nan piti, e pou madanm nan lonje kò l, pou timoun yo lonje kò yo. Pafwa m fè nwit lan, m konn chita. Se pandan m vin la m kapab di m pran ti gwosè w ap gade a. M wè ponyèt la kòmanse ap gwo wi. Bon. Ou fè ti spò wi. M fè ti spò. E sa fè w wè m te vin jwenn ou konsa, m vrèman eskize m wi. Non monchè, pa gen pwoblèm ditou, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men kounye a la, lè w soti Indiana, ou pase Philadelphia, epi kounye a la, kòman w vin, kòman w fè vin ateri Boston? Ateri m Boston, m pale avèk yon bon zanmi m. E sa fè byen, fòk moun toujou fè l. M te alèz avèk yon zanmi m depi lè m te Sendomeng. Mwen konn koud, se operatè machin factory m ye, nou te konn travay ansanm. Ok. Ou te konn travay lè w te Ayiti? Non, Sendomeng. Sendomeng. Yeah. Oh, yeah, yeah, ou di m, wi, yeah, ok. Yeah. Pi fò eksperyans mwen se deyò Ayiti m fè. Deyò Ayiti. Trè byen, trè byen. Epi, lè m ap pale avèk zanmi an, misye rele Hans, m ka lonmen non l paske se yon byen l fè pou mwen. E lè m ap pale avè l, li di, a, Edouard, gon yon kote ou ka jwenn anpil èd wi, paske m pa renmen nan fason w ap pale avèk mwen an ke w ap viv lan. M gade pou wè si w kapab antre Boston. M di, vrèman? Li di, wi. M di, kòman m te ka fè l? Li di, bon, m ap gade konbyen pri avyon ye pou ou, jan m ka ede w, m ap ede w. Vrèman, m pa gen mwayen nan men m. Epi lè m ap pale sa, epi menm kouzen madanm nan di, men bon, m p ap kite w pou al depanse tout kòb sa, m ap ede w nan machin mwen, w a ban m yon ti bagay epi m a mennen w vini la. Epi vrèman, li ban m yon bourad, li vin mete mwen devan lopital la lòt bò a. Nan Boston Medical Center. Nan Boston, egzakteman. Lè m rive nan lopital la, epi m mande èd, kòman m ka rive nan òganizasyon m avèk yon fanmi, m pa gen alabri, m pa gen kote pou m rete. Yo di m, bon, pa gen pwoblèm. Yo mete mwen nan yon taks, nan yon Uber, yo mete m nan ayewopò a. Nou dòmi ayewopò a. Yo mete w nan otèl nan otèl nan èpòt la? Non, nan èpòt la, anndan èpòt la nou rete. Yo just mete nou anndan èpòt la? Wi. Kòman yo fè l konsa? Yo just pran nou nan taksi epi yo voye nou èpòt la? Yo voye nou èpòt. Kounye a, kisa yo di nou? Y ap vin chèche nou aprè? Yo di nou, y ap vin chèche nou aprè. Nou dòmi la. Nou dòmi, m fè nwit lan jan m ap pale avèk ou an, jis pou m veye sou fanmi an. Ok. Konbyen jou pase nan èpòt la? Non, yon sèl jou nwit lan. Sèl nwit lan, paske m te rive ta. Wi, yo retounen nan demen maten. E pandan m nan èpòt la, fanmi an t ap fè yon ti dòmi. Epi m wè yon dam vini, li mande m èske se sou vwayaj mwen, epi m montre l yon papye yo te ban mwen nan lopital la. Li di, an ok, pa gen pwoblèm, y ap vin chèche nou. Epi te gen plizyè Ayisyen, yo voye yon bis vrèman, epi nou ale nan Diye. Epi Diye pran nou vrèman, li ba nou tout enfòmasyon, dokiman, epi yo fè nou entèvyou, yo voye nou al jwenn yon lòt òganizasyon brezilyen. E dam nan pale avèk nou trè byen, tout bagay, epi l voye nou nan yon lòt otèl. E lè nou rive nan otèl lan, se menm pakou sa m fè, paske lè m rive, premye kòmansman, gen yon bri devan otèl lan, mèt otèl la mal alèz, m rele nèg yo, nou fè yon reyinyon, m di mesye, nou sòti pou bon, m p ap dakò bri a. An nou fè yon jan nou òganize bagay yo. Yo dakò, epi nou chita, m di bon, lè yon bagay vini, n ap mande sachè, n ap mete l, n ap chache konnen tout pòt Ayisyen yo genyen ye a, n ap ba li pòt pou pòt. Avèk anpil respè, anpil lanmou, nou p ap pouse manje a bay moun yo pou se wè n wè manje a. Lè nou frape pòt la, avèk respè, n ap remèt li. Yo koute mwen vrèman, yo fè l konsa. Trè byen, trè byen. Ou se yon bon lidè, men. Ya. Non, bon, e pa. Bon bagay, bon bagay. Epi, gen nan nèg yo k la toujou, k toujou avè m, n ap sèvi moun yo. Epi, lè yo vin retire m avan nèg yo, yo voye m la. Epi, lè m rive, premye manje yo bay, yo te mete nou chita la, nan sal la. Ok. Alò, Ayisyen, se Ayisyen m ye, se pa mal m ap pale, men m renmen lè Ayisyen respekte tèt yo. M renmen lè gen yon respè youn pou lòt. E lè yo rive la, yo te vrèman mal konpòte yo. Mal konpòte yo, sa fè vin fè manadjè otèl lan vin kòmanse ap aji avèk nou dwòl, fò m di w sa klè. Ok, bon isi a la. La a, wi. Paske manadjè an kòmanse, lè gen yon moun ki vin pran manje de moun, gen yon jan ou te kapab pale avèk moun nan, e w ap di moun nan deyò, e menm lè li pa mwen menm, se pa fanmi, se pa madanm mwen, men sa fè mal, se Ayisyen m ye. Li jis di se mwen menm a madanm mwen sèlman ki pou nan chanm nan pou sèvi moun yo. Men m pa wè kòman m te ka al pale avè l pou m di l, eseye pale avèk moun yo yon fason pi swa. Ok. Ou konprann? E ok. Bon, e kounye a la, m konnen, se rezon sa menm ki fè m la, paske n ap chèche konnen kote Ayisyen yo ye, kòman nou menm nou kapab ede pou nou vin fè fòmasyon pou yo. Men kòman, èske ou jwenn lòt òganizasyon ayisyen ki vin la deja, ki pa chita avèk nou, ki ap ede nou nan pwosesis lan pou nou fil kat travay, kat food stamp, kat an myself, kòman sa ye? Se menm DTA ki te voye 2 medam, e gen yon sè k rele, bon, m pa raple m non an, ki vin sèvi nou la vrèman, anpil jantiyès, yo te voye 2 enfimyè la tou, ki sèvi avèk nou trè byen, ki pale avèk madanm mwen, ki pran sante nou, ki menm wè tansyon m wo, tansyon madanm mwen wo, kanmenm ki konsilte nou. E gen nan moun yo kòmanse jwenn kat lopital la. Ok. Mwen menm m resevwa 2, m poko konnen kilè y ap voye pa gran demwazèl mwen an, avèk pou madanm mwen. E pou, èske nou ba fil kat travay? Wi, jodi an, gen kèk moun k al fil paske yo te gen yon lèt pou yo te resevwa. Ok. Ki di yo apwouve. Ay tout moun ki gen lèt ki di apwouve a, jodi an, gen nou 3 fanmi ki t ale fil kat travay la. Ok, trè byen. So, kounye a la, ki sipò nou menm ki la a, nou bezwen nan men kominote, nan kominote Massachusetts la, nan Boston, kominote ayisyèn nan ki la, ki pral gade videyo sa a, e ki sipò ou bezwen. Kòm ou menm ki sanse vin parèt pòtpawòl pou tout moun ki la a, ebyen nou ba w opòtinite pou ka pale avèk moun yo, di yo men kisa w bezwen kòm sipò nan kominote. Bon, sipò nou bezwen, se klè. Premyèman, nou te gen yon pastè ki te vin pale avèk nou, nou di vrèman. Kòman pastè sa rele? Pastè Bernardo sinyati an. M gen non l la wi, se pastè Bernardo. Alò, nou, jan w ap gade l la la, nou avèk zanmi an ki sòti Brezil, ki fè yon pakèt pakou, E yon bèl pakou pou rive la, kòm nou konnen l deja, se pwoblèm kriz ki gen nan peyi nou ki fè jèn gason sa yo ki ka travay, e ki gen anpil fòs, ki gen anpil kouraj, men ki pa gen lechwa, yo oblije kite Ayiti pou y ap chèche lavi miyò e bò isi an. Men nou menm kòm moun e k ap chèche moun sa yo, nou asire nou ke nou pale avèk yo pou nou wè kòman nou ka fè yo rive nan zòrèy kominote a oubyen moun ki responsab ki kapab ede yo pou yo pote èd. Ou menm k ap tande m la, si w ta renmen ede yo, e li ka rele m nan 617 415 32 57, m ava dirije w kote yo ye, w ava ede yo paske yo gen timoun avè yo, y ap bezwen daypè, yo bezwen bon manje tou. Si nou ka fè manje lakay nou pote la vin ede, m panse ke li enpòtan pou nou tout fè yon mas pou nou ede yo paske nou chak ki vin bò isi an nou te vini yon fason. Ou te gen dwa jwenn papa w, manman w ki te resevwa w, men gen yon moun kanmenm, papa w lè l te vin la petèt li te pase yon mizè kanmenm. Sa vle di gen yon moun nan fanmi an ki te pase yon mati ke w pa t pase ou menm. So jodi an li lè pou nou pay back, pou nou ede kominote nou back. Ann ale zanmi m. E non pase a se Gens Bernardo. Oh, misye rele pastè Gens Bernardo. M pa konn misye. Ya, misye ba nou anpil èd e se li menm jodi an ki te mete machin li an priyorite pou te mennen 3 fanmi sa yo. Jiska prezan li toujou prè pou l ede nou toujou, li di l ap mennen moun ki prè al fè kat travay yo. Li pran madanm ni, li pran yon pati fanmi, li bay madanm ni yon pati fanmi. Anpil èd bò pastè a, mwen felisite sa. E èd nou wè ki enpòtan kòm sa, e sa apatyen avèk e òganizasyon an, se yon kay kote pou n lonje nou. Paske nou pa jwenn yon. Nou te kòmanse jwenn yon bon akèy, men nan fason. Li chanje, paske fason moun yo ap konpòte yo, otèl la kòmanse bouke avèk yo. Kòmanse bouke avèk yo, paske pale fò, ou sot viv sa la talè an. M sot viv li, yeah. Pale fò, e pafwa, moun nan p ap janm aksepte pou l ap pèdi kliyan l. Bon, ou wè pastè a rele m kounye a la, m poko ka pran apèl la. Ap pèdi kliyan ni poutèt nou menm. Sitou nou pa gen yon bon rega devan zye yo antanke nwa. Malgre m toujou, anpil defwa m reyini nèg yo, nou fè ti dyalòg. Men ou konnen, mwen se menm ansanm avèk yo, gen fason yo te kapab tande m, konsa tou gen k pa asepte tande m. Ou konprann? Pou m kapab di w sa m fè ki plis enpòtan, pou nou kapab avanse avèk yon respè, mwen rete, sa fè 3 ou 4 jou, m deside fòme yon gwoup WhatsApp. Sa vle di, nenpòt sa k vini an, ou ajoute ladan l. Ya. M ajoute tout moun. Tout moun, egzakteman. Lè bagay la vini, m jis di sou gwoup la, gen tèl bagay ki vini, tout moun desann vin patisipe. Trè byen. Alò, m panse ke sa se yon premye entèvyou, m panse ke n ap fè ti chita pou nou pale ankò. Non, pa gen pwoblèm. M pa t vle fè twòp tan, m panse ke si gon dènye bagay ke w t ap di avèk tout moun k ap viv ann Ayiti, jèn gason, jèn fi, e moun ki Brezil tou k ap eseye pran wout la pou yo vini, si gon konsèy ke w t ap bay, se kisa l t ap ye? Bon, e konsèy pa m mwen te kapab bay pou moun k ap viv Brezil, Chili, e Ayiti tou, e lè nou respekte tèt nou an, li bon pou kèlkeswa kote nou rive. E konsèy m te kapab bay pou m kapab tèmine oubyen konkli jan ou di l lan, mache nan peyi nou gen yon sistèm, men nan peyi blan gen yon lòt sistèm. An nou bat pou nou adapte nou avèk sistèm blan jan l vle l la. Trè byen. Se sa m te kapab di. Antouka, frè m, monchè mèsi paske ou ban m yon ti tan nan tan w. M panse ke nou pral mete videyo a deyò sou rezo a, sou nan televizyon an pou nou make sure ke mesaj la rive kote l sipoze rive. E m kwè ke moun yo ap fè le nesesè. Alò, èske ou gen kat la sou w la? Si w te gen adrès la, m t ap bay adrès la nan, m t ap bay adrès la. Adrès isi an? Yeah. Oh, m ka mande yon kat devan la, y ap ban mwen l wi. Non, tcheke, tcheke, tcheke mesaj yo te voye pou mwen an. Oh, yeah. So nou pral ba w adrès lan, ou menm ki la, gen konbyen fanmi ki gen la? E fanmi ki gen la, li yon total, pou kounye a, nenpòt 20 a 22 fanmi, si m pa twonpe m. 22 fanmi. Chak fanmi. Paske gen moun m poko gen kontwòl yo. 22 fanmi. Wi, an tou. Anpil moun wi man. Anpil moun. E chak fanmi yo. Lè w di 22 fanmi, chak fanmi an konpoze de konbyen moun? O, gen 5 timoun, gen 3 timoun, gen 4. Mwen menm, m avèk 2 timoun. Sa vle di, bagay yo anpil. Yeah, m te fèk tekste la. Ok. Alò, pa prete m, wi. Alò, nou nan Sonesta Select, Sonesta Select ki nan Stoughton. Adrès lan se 200 Technology Center Drive in Stoughton. So, ou menm ki ta renmen vin ede, ou menm ki ta renmen vin sipòte konpatriyòt nou yo, e ki nimewo si yo ta bezwen pou pran kontak ou, yo ta ka kontakte w, si gon lòt konpatriyòt ki ta renmen vin la, vin pote sipò l. Nimewo mwen se 812 405 35 19. Ou ka di l ankò? 812 812 405 35 19. Non an se Frè Edouard, nou kapab di Frè Edouard pou pli fasil. Trè byen. Alò nou di ou mèsi Edouard, e ou te avèk nou. Nou kontan. Ou menm tou ki t ap gade entèvyou sa a, nou pran tan nou, nou vin la pou nou ka pale avèk jèn gason an, pou nou kapab pote mesaj an ba ou, e m konnen w al fè le nesesè pou nou kapab ede zanmi sa a dekole, paske nou tout se yon sèl. E nou se Ayisyen, e deviz nou se l'union fait la force. Lè nou ini, nou pi fò. Lè nou divize, nou fèb. E m toujou ap di sa. Fòs nou, se nan inite ke l ye, e feblès nou, se nan divizyon. An nou met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka resevwa konpatriyòt sa. Paske se yo menm ki avni kominote a. Nan 15, 20 tan ankò, se yo k pral fè sa m ap fè a la a. Nan 15, 20 tan ankò, se yo k pral resevwa lòt flo moun ki gen pou vini. Sa vle di li enpòtan pou n ankadre yo, pou n mye oryante yo, de fason aske pou yo ka byen enplemante, Ebyen lòske lòt moun ap vini pou yo ka enplemante yo tou. Se sèvitè w Guy Merceda, mwen toujou la pou m sèvi w e n ap gen plizyè entèvyou konsa k ap vini, n ap di w mèsi. Kenbe la pa lage, yo rele m Guy Merceda. Si w ap bwè pa kondwi, si w ap kondwi pa bwè. Babay tout moun. Ok.